Gen de enfòmasyon a chak fwa ke nou tande yo, a chak fwa ke nou wè yo, nou di èske se nan rèv nou ye oubyen èske se je klè. Pase bagay pou nou ta wè nan dòmi, pou nou ta tande nan dòmi, se nou menm e yo menm ke n ap tande k ap pase je klè. Malgre nou pa viv yo, men sa vrèman tris epi sa egziste. Sèl fason w kapab ede nou pou n avanse avèk travay ke n ap fè a se lè w pran poz ou kite yon like sou videyo sa epi ou pat abòne ou abòne avèk chanèl la. Epi n ap di w mèsi a tout moun ki pral pataje videyo sa ak tout moun ki pral gade videyo sa tou ak tout moun ki pral abòne ki potko abòne. Se yon fason pou kapab ede nou pou nou avanse. Lè w fè sa, lè sa nou santi kè n vibre, nou kontan. Lè sa nou santi ke ou vle ede nou avanse ansanm avèk travay sa n ap fè a. Jèn fi sa avèk jèn gason sa ke n ap gade a, jèn fi sa li rele Demosthène Medjine. Jèn gason sa rele Gustave Elie. Ebyen, tou de jèn fi sa yo, jèn fi sa avèk jèn gason sa yo, se de moun k ap viv nan peyi Chili. Ebyen, jèn gason sa avèk jèn fi sa yo, yo te arive viv ansanm. Ebyen, yo te abite nan yon kote ki rele Rancagua nan peyi Chili. Ebyen, jèn gason sa li menm ke n ap gade la, misye, li arive pèdi lavi l, li te fè rankont ansanm avèk demwazèl sa nan peyi l. Ebyen, ki kote l te fè rankont ansanm avè l? Se sou Facebook. Ebyen, eleman sa li menm avèk tout demwazèl la, se moun nan zòn yo rele Azil, swa yon peyi oubyen yon zòn, nan peyi Lazil, ki fè pati nan Ayiti a. Ebyen, de moun sa yo te gen yon ti diskisyon, ebyen, men yo souvan gen ti diskisyon yo, donk yo chèche rezoud sa. Men demwazèl sa te souvan ap kapab ap menase mesye a, li te jis di l yon lè li kapab arive tiye l, li kapab fè l wè koulè san l. Ebyen, mesye a li menm li pa t pran sa oserye, ebyen li te toujou panse se te fraz, se te manti ke demwazèl sa t ap fè. Ebyen, eleman sa li menm, li te vin gen yon ti diskisyon ansanm avèk madanm ni, ebyen, demwazèl sa li menm li pa t wè kisa pou l te fè, ebyen nan diskisyon sa ke li te arive fè a, li te arive bay nèg la 2 kout kouto. Ebyen, menm kote li te bay nèg la 2 kout kouto sa, ebyen, nèg la te arive pèdi lavi l. Ebyen, eleman sa li menm, li te konn ap koze ansanm avèk demwazèl sa, depi lè l te nan peyi l, li te Ayiti, ebyen, demwazèl sa pa t vle tande pwi pye de misye etan ke l t ap koze ansanm avè l la. Enben, otomatikman, misye te vin arive vwayaje, li te rive nan peyi Chili. Ebyen, demwazèl sa pa t wè dòt moun li menm li te wè l te renmen, se te eleman sa. Ebyen, yo te vin arive fè rankont sou Facebook, yo renmen, se kòmsi m ta di w, yo renmen sou Facebook. Ebyen, lè yo te vin arive renmen, ebyen, eleman sa li menm, li te arive voye dèyè demwazèl sa. Ebyen, kisa k vin arive pou la rekonpans, kisa k vin arive mesye sa li menm? Ebyen, demwazèl la pa wè dòt bagay pou li, se lanmò ke li wè. Ebyen, misye vin arive pèdi lavi l, demwazèl sa detwi lavi misye nan peyi Chili nan yon ti diskisyon ke yo te genyen. Pa bliye nou di w eleman sa ap viv, t ap viv ansanm avèk dam nan nan yon zòn yo rele nan Rancagua ki se nan peyi Chili. Ebyen, enfòmasyon ke nou pote pou ou, nou di ou zanmi m, ou menm k ap renmen avèk yon fi sou rezo sosyo ki se sou Facebook, nou di w pran prekosyon. Paske rezo sosyo a li pa osi fasil. Dèfwa gen moun nan li menm se bezwen li jis bezwen rive kote l vle ale a la. Paske gen fi ki pa bezwen yon nèg pou l fè yon vi vre, se jis ke li bezwen vwayaje. Otomatikman li fin vwayaje, li pa bezwen tande pale de nèg sa ankò. Nèg la fin vwayaje, li pa bezwen tande pale de fi sa ankò. Ebyen moun sa yo arive pèdi lavi yo a, yo kite yon timoun. Ebyen fi a li menm li t ap ranje pakèt li pou l te antre nan peyi Meksik. Ebyen se yon ti diskisyon ki te genyen an, ti diskisyon ki te genyen an, se ou menm ki gen fwaye w k ap viv avèk mari w, pa viv an pa ansanm avèk mari w. Lè w ap viv pa, lè w gen 50 goud, bat pou gen se 50 goud madanm ou. Lè madanm ou gen 50 goud, bat pou gen se 50 goud pa w. Ebyen dam sa li menm li t ap fè ekonomi pou l te kapab antre nan peyi Chili. Ebyen nan ekonomi l t ap bat pou l te antre nan peyi Chili, nan peyi, eskize, nan peyi Meksik, ebyen nan peyi Meksik li t ap bat pou l te antre a, ebyen lè eleman an te vin, li te vin gen yon bezwen, li te vin mande eleman an yon ti monnen kèlkonk, ebyen, ki sa k te vin arive pase? Ebyen, Eleman te arive pa t genyen l, li te di l pran nan sa ke l ap genyen an, l ap ba li l. Ebyen, demwazèl sa li menm, li pa t wè anyen, li te arive di misye yon seri de mo ki li pa t dwe di. Ebyen, lè l te vin di misye mo sa, ebyen, li pa t wè kisa pou l te fè se pa avèk misye, se tiye l te gen pou l te tiye, li te wè pou l te fizye misye avèk kèk kout kouto. Ebyen, nan kèk kout kouto sa misye te vin pran, misye arive pèdi. Ebyen, demwazèl sa li menm, li arive nan prizon nan peyi Chili. Ebyen, kisa n ap mande? Ou menm zanmi m, pran prekosyon. Nan prekosyon pou w pran, ou menm, si w ap koze avèk yon fi sou Facebook, chèche konn kijan de fi l ye. Chèche rekonèt li avan pou w pa viktim. Paske, pa bliye, Chanèl Miguel la, se enfòmasyon ke li gen pou l pote pou ou. Kèlkeswa tip de enfòmasyon ke nou genyen, n ap jis pataje l ansanm avè w. Ebyen, se te yon plezi pou n te vin pataje ti ide sa ansanm avè w, pou n te jis fè w konnen pou w pran prekosyon avèk rezo sosyo a. Se te yon plezi, a la pwochèn.